Hey, kanpe la. Bay tout sa k sou nou. Fo papye a. Bezwen menm kouri. Se pa fè kaka la. Nou gen bèl tenis nan grann nou. A tout sa pa vle di sèm. An fout plonje vye zam bèy la sou moun, e pou plan nou te pale. One love, wi, nèg. M ap mande w pa vre ou pa vle. Kòm pa vre m pa vle. E bous la. Yo. Kòm sa m te prete. On gran mèsi, wi, nèg. M pa konn m te ka remèsye w, nèg. Men m manke bèl ti kòb sa, wi, nèg. Yo. Tout kòb la la. Yo, fanm nan nèg la, mwen se fanm nan mwen se konsa. Gen kenay ladan, wi, ladan. Li manje kòb a dyaspora, pou n se po. Nou bon sou li. Yo, enben nou al lakay la, nou te kite bèl pou wi, nèg. Wi, kite la, la, wè, kon. Bon, mwen lè nèg. Alo? Wi, Chilove. Misyon an mal pase. Wi. Wi, m ap vin jwenn ou pou m ka eksplike w sa k pase. Wi, ebyen oke. Aha. Bonjou. Ah, ki pwoblèm pou la pitit? M pa konnen non, bon kilè li ap fè travay la la? M konnen, m pa gentan te fatige. Ah bon, e sa k regle? Anyen menm non. Bon pitit, fò m chita. Sa w gen menm? Pwoblèm pitit. Kòman pwoblèm nan love? Di m, sa k gen? Santi plan an pa byen mache. Ki plan? Kiyès plan w ap di m ki pa byen mache la menm? Ou te ba li pou l al bay dyaspora a. Ah, sa vle di rele w, li di w plan pa byen pase. Sa men se konsa. Li di m l ap vini kote nou la, bon se pou sa k fè m vini la kote w la. Pou m tande kisa l ap di. Pandan kòb mwen deyò a. Pou lajan m se lougawou m ye. Èske kòb m deyò? Men m konprann ou, n ap oblije n ap ret tann li. Men dakò. M ap tann li, m tande pawòl la bay di. Mwen m pa konn sa pou m di w non. Ou pa konn sa pou di m? Ok. M ap tann li vini. M ap tann li. M ap tann li vini pou m ka konnen kisa l ap di nou, paske mwen m pa konn anyen. Kisa l ap vin di la? Li bay pawòl. Aprè se la gen l ap di non. Antouka, m pa konnen. Men m kite l vini. Kòb m deyò, love, kòb m deyò, m pa ka aksepte sa. M konnen kòb ou an deyò. M gentan pale avè w deja. Dayè, moun nan se yon moun li konn abitye fè pou mwen deja. Si l mal pase, fòk li ka ban m yon esplikasyon. Enben, m ap tann li pou m tande sa l ap di. Ebyen, oke. Paske depi kòb m deyò e lougawou m ye. Dakò, dakò. Ou pa bezwen mete w an kolè, bon, l ap vini. Tout san m tounen dlo la, wi. L ap vini. Oke, m ta swete sa. Tripe, tripe, pa travay sa. Bale bòs. Men nou pran lajan. M santi sa. Bon, medam yo nan lari a, te gen lè fè nou pran lajan. M kite travay sa wi nèg. Ou ta kite li deja. 10 ans w gen la. Eske vye peyi sa pa okipe moun nan hein. Apre sa m pa te kite li deja. Men mwen wè men si m di nou on pati pa batiman m ap pati. Depi nou pati pa moto. Ou pa prale? Ok, lè m kite w la wa regrèt. Ma regrèt, ma regrèt deja. Mwen m fè bouch pwojè pa sot. La pa gwo koze pou m lage nan kè m pitit. Wi antre. Bonswa madam. Sa pou m di bonswa m pral. Bonswa. M ka konprann sa k pase a, men nou ka rive yon bon sò. Enben ok, ban m fè yon ti chita, m ka esplike w. Yo, fatra sa yo, ou pa te bat manman? Yo, ou pa y ap frape. Bon, kòman ou pa y ap frape? Yo, e ou fè kontra a? Travay a m ap fè. An kòman sa, e pa e mwen sa m ap fè. Jeran w ye. Travay m ap fè tou. Jeran wi, e ou yo mete pou ouvè baryè la wi. Yo, dyaspora m ye. Sof fanm k ap vini la. Ou dyaspora pou lè nou deyò a, men anndan la se travay nou n ap fè bòs. E ouvè baryè a. Sa fanm sa pa fè a? Li dwe ouvè baryè a. Pa konsa, enben ok, kite l la fè ouvè. On moun ko di m patwon, lè patwon vini m ap di konsa. Fè ouvè. Ok, pa gen pwoblèm. M ap bay ouvri. Gade, a kondisyon, fanm an ti menm, lajan pou mwen. Pa lòde non. A ou konnen ou pa ka pa vle. Pa gen pwoblèm, m ap bay ouvri. Men ou pa regrèt. Regrèt nan ki? W ap fè travay ou m pa regrèt. Sa ou fè sa ki ou? Pa kan preche. A kan preche ki sa? A kan preche avè boko. Ou pa eklere. Yo ka eklere tout moun. Ok medam, sa k pase se pandan m ap sòti lakay Richi epi nou te nan wout la ansanm epi vòlè frison. Kòb la te nan valiz mwen, li pran valiz mwen tout kòb la ki ladann nan. Pandan mwen kòb mwen fin deyò a, vòlè friz ak tout kòb mwen. Oh wi, bon m te ka menm mouri menm. E vre? Oh wi. Ah, m pito te mouri sa m te vle w fè w te fè l. Ah non. Bon m di w, ou vle di m vòlè ki friz ou? Wi. Bon love ou abitye avè m deja. Ou konnen m pa t ap rate kou a. M pa janm kwè nan sa w ap di a non. Mwen se sa k fè m, se pou sa m fè Love konfyans. Li ban m yon moun tankou mwen, m panse tout afè m t ap nòmal. Mwen, men se pa mwen. Se pa ou menm? Men kòman sa fè pa pase anyen? Lè fin ankò, m fè doub defisi. Ou fè doub defisi? Kòman sa ou fè doub defisi? Misye gentan plimen m byen plimen, plis kòb la pèdi. E m pa wè w wouj, yo plimen w. Misye gentan plimen w? Wi. Enben, mwen kòb mwen deja deyò, a kondisyon mwen m vle tout afè an nòmal pou jiska mentnan. Wi, sa ka nòmal men fè nou ta ban m yon jou pou mwen si m te ka eseye aranje sa. Ki jou m ap bay ankò? N ap ban m yon jou. E si m bay jou a li menm bagay la pase ankò? Non, m ap eseye rele misye kounya pou m konn sa m pral fè. Gade, fè yon jan tande, paske mwen menm. Antouka, bon, kòb Chichi gentan deyò, m pa wè sa pou m di. Mwen, m santi m wont. Paske m tèlman fè w konfyans, m rele w pou jere yon bagay pou mwen, gade kòman l pase. Menm mwen m wont tou wi, men se pa mwen ki ta fè sa. Tout san m tounen dlo la. Ok, ban m yon jou, m ap rele misye pou m konn sa m ap fè, pou m wè si m ap aranje sa. M ta swete sa pou ou. Ebyen ok. Bon m prale, m ap rele w, m va di w sa k tonbe. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M fout di nèg la ouvri li pa vle ouvri. Kounya se youn nan gèl yo k tcheke m la. Li fè m pèdi fanm nan. Lè sa fanm nan ap konnen. Aayy. Fanm nan ap konnen sa k moun m ap travay m pa dyaspora vre. Jezi. M pa gen lechwa travay m ap travay. Mesye se yon fanm mouri jezi. Mèsi jezi. Yo! Sa k ap fèt nèg? Ou manke tiye m la wi nèg. Sa k gen? Ah ou te ka rele nou. Ban m ti yon marigwen pou ou papa. Mwen 30. Bon m ale wi medam. Dakò. Dakò m ap rele nou. Ok. Bon Chichi li gentan esplike nou tout bagay. M panse ke n ap fè yon jan kanmenm. N ap fè yon jan kanmenm, ok. Se lè m wè m a kwè. Paske konnen kò m deyò, depi kò m deyò m pa moun, se rad m mete. Ebyen, n ap gade toujou. Ok, mwen m ta swete tout bagay pase byen. M panse sa tou. Ok. Yo, mesye, n ap travay dyaspora. Yo, se sa nou fè pou nou tou. Yo. E lè nou nan lari a mesye, n a konprann ki entèlijan nou. Se kòm sa ou fè nou dyaspora nou ye. A danje bon ou konnen. Si m pa fè ti travay sa, m p ap ka mete m fre pou m ka blofe medam yo. Medam yo renmen lè moun fre ou di dyaspora sesi sela bagay. Ebyen mesye sa nou pale nou mesye. Travay sa fè w byen papa. Wi e li k banm lajan. M voye ba manman m chak ane. Ou pa vle kite non sa. Danje. Nigo. Yo, ou se yon bon nèg. Pou sa w te fin fè pou mwen an, lè m gade kijan w retire m nan difikilte sa, ou se yon nèg m ap toujou remèsye w. Pa gen pwoblèm bro, li nèg. Nenpòt sa w gen, nenpòt sèvis nèg, toujou di m sa w gen epi m tou prèt m ede w. Men mouche kòmanse vin fòkè nèg. Non, e pa fòkè bòs. N ap fè travay an nou, misye pa vle travay. Depi maten yo kite nou, li pa vle pale. E bagay dyaspora li l ap regle. Men mesye, pa panse, ou konnen m fin fè aksyon an pou nou mesye, lè m pa la anndan an la m wont pou nou mesye. Konnen Ou pa ka pa wont non, ou wont pou tèt ou a ki lejè. Lavi a konsa l ye. Ay konn manje nan kòb yo. Nan ki kòb? Engra pa gen memwa. Emmanuel Antenor, eh? Se sa wi. Mesye, antann pou nou, antann nou mesye. Pwochen kou m yo, mouche pa pral ladan wi nèg. Se kòz la, sa vle di mesye nou gentan divize? Nou pa divize. Bon, mesye, jan medam yo ap mete m cho la, misye rele dyaspora. Mouche vin rasis. Kiyès k ap anmède m nan lè sa? Mesye mele mele. Sa k genyen? Ti fanm nan nèg, ti fanm ou te rale zam sou li a, sa m te fè w pran kòb la pou mwen an. Kati. Manzè k ap rele m la. Kisa n ap fè? M gen n ap degaje nou pou nou chache yon jan pou nou blure. Ou konnen li te rale zam sou ou, sa w panse si nou pran pòz yo kidnape w? Ok, sa bon, sa bon. Pran pòz nou kidnape m. Ou ka pale, ou konnen se ou menm ki te kidnape m. Pran. Pale, pale kon nèg ki kidnape moun wi papa. Ou pral fini ak manzè. Pale, pale ak li fò, fè li pè. Bon mesye rele l ankò mwen. Bri kalòt wi. Alo? Wi bonswa. Mesye pa fè m sa. Kiyès ou bezwen? M ka pale ak Lejant? Lejant? Nou mèt tiye l. Nou mèt tiye l. Nèg sa nou kidnape misye depi lòt jou. Sa w di m la? Tiye m. Oh. Fèmen djòl ou! Non, depi w bezwen misye, w ap pote 250 000 dola. Vèt. Men w pa ka fè m pale avè l? Ebyen ok, m ap pase w. Fèmen djòl ou! Alo? Alo? Wi. Wi, pale vit wi. Lè w te wè m nan, depi lè w te wè yo rale zam sou mwen an, yo kidnape m. Sa w di m la, ou fè m sezi. Ou pa bezwen sote. Fon mwayen pou fè sa yo di w la. Wi. Kote m ye a m pa konnen. Ebyen ok, n ap tann ou. Ya. Kèt mesye, yo kidnape dyaspora, sa m pral di medam yo la? Epi sa pi di a, misye gentan fin goumen. Genlè depi m rat resi pran nan dèyè. Sa de dyaspora e konn se pou. Yo wè kòman plan an byen pase. Antoulèka nou bon pou yo se kounya dyaspora bay lage. Kounya m bezwen pote ti Ayiti a sou do m. Lòt semèn nan se mwen k bay dyaspora. Swete sa. Bòn chans. Kyèt! Zam a Chilòv la fò mwen menm. Fò m ta bat pou m bon sou fanm sa. Menm si se zanm an madanm an m ye, se vre. Fanm sa twò anfòm pou m pa bon sou li menm. Fanm nan toujou gen se de ti goumèt l ap met nan pyel, se sa wi, se sa nèt! Fò m bon sou li. Bon, kòm m kòmanse ap fè ta, ban m eseye rele Grace pou l ka vin chache m. Alo? Alo cheri? Kote w ye la? Oh, m kote Chichi an toujou wi. M pa konn si w okipe ou ka vin chache m? Kote Chichi a? Ah, enben ok. Ban m 5 minit m ap rive sou ou talè. Ok? Wi, paske m wè l kòmanse fè ta, m p ap montre w ankò. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen dakò. M rele l wi. E apa m ap rele l la, kote l ye toujou? M tann li nan wout. Ah, men li ekri m. Li di m li anba wi. M genlè wè dèyè. Enben, jwenn avè m. Ebyen ok, m ap vini talè. Dakò. Bon, kote w te ye depi tan sa a? Ah cheri, se pa fòt mwen. Te tèlman gen blokis nan lari a. Men pou dat m ap tann ou la tou. Blokis cheri, pa fòt mwen. Ap veye papi. Mwen menm m pa janm wè w. M la wi. Sèl Love ki toujou vin lakay mwen, mwen m pa janm wè w. Non, ou konnen depi Love pa di m vini, m pa ka vini. Non te ka on jou te ka di ah bon men nou mezanmi te ka di sa. M panse yon lòt fwa na fè sa. M dakò. Jiji, m bezwen fè yon bezwen la wi. Enben ale non kay pou ou wi. Ebyen ok m ap vini. Dakò. Bon sa k regle menm? Mwen la wi. M ap fè gwo moun. Èske se lòt bò w ap viv la? Non, an Ayiti m ap viv. Ah, ok. Bon, anfèt, te gen yon bagay m ta anvi di w. M di w kijan w wè sa ka deranje w. Se ke m kapab di m gon je pou ou. M renmen w paske depi lè Chilo fin prezante m ou menm, m pa ka dòmi se sèl avè w m ap panse. Ou bezwen Love tiye w? Ah, m pa kwè Love ap fè yon bagay konsa. Ou menaje wi. Bon, kwè kabon lanmò. Ah cheri, an sekrè, li pap konnen bagay konsa non. Bon, konnen Love se zanmi m li ye. Ah, menm si zanmi w, si w pa di l, kòman l ap fè konnen? Sa vle di l ap konnen nan telefòn ou menm? Non, telefòn mwen se pa m, telefòn li se pa l. Yon jou l ap konnen kanmenm. Non cheri, èske w ap di sa? Non, m pap janm di sa. Men m pap janm di yon bagay konsa tou. Non, m ka pè. Ou konnen se zanmi m li ye. Si li vin arive konnen, petèt nou ka divize. Non, pa gen bagay konsa. Dayè se yon bèl timoun ou ye. Mèsi. Bon, menm si son renmen pa piti, m ap reziye m. Ah cheri, ou mèt alèz, m ap pran swen w, ok? Ah cheri, m ta renmen ou ban m yon prèv ke w renmen m tout bon. Mèt fè sa avanse ti cheri.